E m ap pale avè nou pou nou konprann, pou nou kale je nou de sa k ap pase nan peyi a. M ap pale avè nou pou m di enpe nan nou, pa nou tout non, men laplipa nan nou pou nou kite ipokrit, pou nou kite trèt. Ou wè m pral pale la, m pral pale san m pa nan vire lang mwen akote, m pa nan kòmsi y ap bere anyen, ap fè diplomasi. M ap di tout sa m gen pou m di klè, pou lemond tande l, pou tout moun konprann li. Nou chita lakay nou, nou ret la, depi nou gen yon vye telefòn, nou fè yon plan sou li, yon plan 10 goud, 15 goud, m pa konnen, epi moute sou entènèt, plede radote, tout tenten moun voye ba nou, pataje yo, nou mèt pa konn yon moun, yo poste yon bagay sou moun nan, nou tonbe ap bay kòmantè, ap fè fo temwanyaj sou moun, di tout kalite tenten. Pandansetan gen yon peyi ki fin ap kraze, gen yon papa gang, yon chèf gang ki nan primati a, yo rele Ariel Henry, ki pran yon ekip vòlè, yon ekip vòlèz met bò kote l ki rele André Michel, Majorie Michel, Rosemila Petit Frère, Rica Pierre, pou m site non vòlè sa yo sèlman, epi nèg yo ap debaba tout on pèp. Kounye a, chak batay seri de moun ki renmen peyi sa a deside fè anfas moun sa yo, moun sa yo ki pwisan e ki konprann sistèm nan, yo itilize de jounalis e ke pou ki kraze mouvman. Pa egzanp, ou tande seri de jounalis machann mikwo, mwen m renmen ri yo, lè y ap di yo pa machann mikwo. Yo di w on pèp la viv au jour le jour. Se on pèp kòmsi e chak jou pou ti malere malerèz sòti e ke pou l manje, lè on nèg bloke peyi a e ti malere malerèz w ap fè soufri, se pa gran nèg yo. A diskou sa, yo demoralize nou, yo fè nou abandone tout goumen. Gon lòt kategori ti visye, ti vòlè ki rele tèt yo militan. Yo bay tèt yo non tout kalite militan. Militan tèl kote, militan si, militan sa. Ti vòlè sa yo, yo nan grangou, yo nan mizè, nenpòt ti chen sal ki rele tèt li politisyen, bon ou nèg mesye ki di m ou militan, ou gen diyite, ou gen karaktè. Pou sa André Michel fè peyi sa mesye pou pran lari w ap rele viv André Michel. On nèg ou se militan, on fanm ou se militant, ou di m w ap fè batay peyi, pou w pa pè w pa krenn, w ap defann Rosemila Petit Frère, pou w ap defann Majorie Michel, pou w ap defann Ricard Pierre, poukisa pou yon ti chèk petèt yo ka ba ou e nan yon ministè, oubyen pou yon pay monnen, pay kawòt yo ka voye ba ou, pou w ap defann moun sal sa yo k kraze peyi a? Kot moun sa yo ki t ap goumen kont Jovenel la? Jodi a bagay yo dous, Ayiti ap byen mache, pa gen ensekirite, pa gen kidnaping, peyi a bon. Nou ipokrit, lè pou nou goumen nou pa goumen, e lè yon moun ap eseye goumen, nou fè kou n konnen nou detwi l. Wè mwen menm, m rele Jimmy Cherizier, Barbecue. M fyè de moun mwen ye a, e m ap rete konsa. Pa gen okenn ti jounalis djòl bòkyè ki pran bouda w ou kache l aletranje, pandansetan nou tout te kontribiye nan detwi m, Dye mèsi m goumen e m ap kontinye goumen, m ap reziste anba nou. Nou panse n te ka detwi m, m reziste anba nou, epi jodi a n konnen nou ka vin fè m moral, nou ka vin di m sa pou m fè ak sa pou m pa fè. Ban m eksplike nou yon bagay, pèp ayisyen, dyaspora yo, moun k ap tande m yo. M fè lapè avèk nèg Bèlè. M fè lapè se bon lapè. E pa lapè pèpè. Si se pou mwen, moun p ap janm wè kot Jimmy Cherizier Barbecue al atake Bèlè. E m pa t konn atake Bèlè deja, m te konn toujou aladefansif. M ap toujou kontinye rete aladefansif. Depi mesye Bèlè yo pa okipe André Michel, yo pa okipe Majorie Michel, yo pa okipe Rosemila ki voye kòb ba yo pou yo vin atake m, vin tire sou mwen. Pou leve gè, mwen menm se pou mwen gade, moun Bèlè, moun Riyèl Maya, moun ri Timas, n ap viv lakay nou anpè. E m byen kontan kounye a m kòmanse wè lèswa, pa gen kouran, blakawout, m ap gade nou, nou ranje kabann devan lakay nou, n ap dòmi. Nou gen nenpòt 4 a 5 an n pa t ka fè sa. N ap gade nan tout Dèlma 2, Dèlma 4, lè yo pa bay kouran, e ke w ap gade moun yo ranje kabann devan lakay yo, chalè ap touye nou, e ke nou dòmi. Lapè sa e poutèt sa m fè l. Mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, se sa k fè m di m pa nan vire bouch mwen. On nèg ki konn on fwa Jimmy Cherizier te patisipe nan on kidnaping avè w, avili Jimmy Cherizier. Epi m fini, on sèl fwa, on nèg konnen, on grenn fwa, Jimmy Cherizier te patisipe nan on kidnaping avili. M sonje lè m te konn ap denonse seri de nèg jodi a ki m vin fè lapè avèk yo, ki vin alye m jodi a, paske nou fè lapè. Jodi a, jan m te di l lan, m wè anpil moun ap fè sa fè tole. Pa gen ni pawòl kesyon de G9, pa gen ni kesyon de G pèp e Viv Ansanm. Nou tout se Ayisyen. Fòk nou tout ka met tèt nou ansanm pou n gade kòman nou kapab viv. Men, m kwè nou sonje lè m t ap denonse Kempès. E pa anyen mal mwen di la. Lè m t ap denonse, m te konn ap di wi, men Kempès si, Kempès sa. Seri de jounalis ki kache bouda yo aletranje k ap ranse, fè djòl yo fè bòkyè dèyè mikwo a. E lè y ap pale de mwen, kisa nou di? Chèf gang Babekyou. Lè n ap pale de Kempès, nou di, chèf gang Kempès. Chèf gang Babekyou ap goumen ak chèf gang Kempès. Nou pran tout moun, nou mete tout moun nan yon sèl panye. Enben, jounen jodi an, mwen menm, m chwazi fè lapè m avèk Kempès. Pandan m fè lapè ak Kempès la, mwen rete Jimmy Cherizier. Ok, Kempès gen teritwa pa l, m gen pou m respekte kote Kempès gen teritwa l la. Menm jan Kempès konnen m gen teritwa m, li gen pou l respekte l. Sa vle di kisa? Sa vle di, menm jan m pa ka al fè nenpòt bagay sou Bèlè, Kempès konnen pou l pa vin fè nenpòt bagay anba Dèlma. Pa okipe okenn jounalis ki pa vle gen lapè nan geto yo, k ap vin sou o Babekyou nan kidnaping pa entèmedyè Babekyou bay chèf Kempès pase avèk kidnaping lakay li. M ap di sa pou lemond antye. Tout geto yo nèt, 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 san manke youn. Tout geto yo nèt. Chak chèf ki nan geto sa yo, yo gen yon jan yo fè lajan pa yo. Ou tande? Chak chèf nan geto sa yo gen yon jan yo fè kòb pa yo a. Mwen menm m pa gen pou m goumen avèk okenn nèg. Ok? Ke leta te, ke leta pran responsablite l. M pa ranplase leta. Ok? Lakay pa m nan mwen menm m gen prensip pa m. E nan lapè m avèk mesye Bèlè yo. Nan lapè m avèk mesye Riyèl Ma, nan lapè m avèk mesye Ti tout moun respekte kay moun. On bagay ou konnen m pa konn fè, pa vin fè l lakay mwen. Ok? Gon bagay ou konnen m pa konn fè, pa fè l lakay mwen. Men aprè sa, pa gen moun ki pral vin fè m leve goumen. Alò pou m ka moutre jounalis e ke m pa nan kidnaping, sa m pral fè? M pral tire kout bal sou Kempès? Lè m te konn ap denonse l yo, kote nou te ye? Nan kisa n te konn ede m? Nan kisa nou te konn ede m? Ok? Men sèl sa m ap di mwen menm, e Kempès pral tande voice sa, dayè m ap voye l ba li mwen menm pèsonèlman, tout nèg respekte teritwa kay nèg. M pa konn fè yon bagay, ou fè l ou menm, m gen pou, sa, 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 m pa gen pou m foure bouch mwen nan pawòl konsa. Men, pa fè l lakay mwen, pa pase avè l lakay mwen. M pa wè kisa k deranje. Enben kounye a pou m al leve gè? M di w menm moun bò lakay mwen ap dòmi nan, atè bò lari a, lè chalè. Lè gen chalè moun yo kouche atè bò lari a ap dòmi. Kounye a sa nou bezwen m fè? Nou bezwen m al leve gè? Jan moun ti malere, malere, malerèz bò lakay mwen kòmanse ap viv. Nou bezwen m al leve gè? Poukisa se a moun Bèlè pou m kontinye goumen? Poukisa se a moun Riyèl Maya pou m kontinye goumen? Poukisa se a moun Ritibas pou m kontinye goumen? Tandiske gen yon papa chat, yon papa vòlè ki pran tèt peyi a, k ap debaba peyi a. Gen yon asasen kriminèl ki pran tèt peyi a, ki mete yon ekip manman vòlè bò kote l. Ou gen fanm yo rele Rosemila. Nan men fanm bay lajan nan geto konsa. Nan men fanm gen kontak bandi konsa. Podyab egare ki te rele Jovenel la, li pat konn kòman pou l te jere. E moun sa yo k konn jere. Antouka, m wè voice lan, m gentan sou nenpòt 9 minit la. M fè voice la, m pral pibliye l pou lemond antye tande. Ok, m rele Jimmy Cherizier Barbecue. Si on nèg, mwen di l ankò, avan m fini voice la, ou konnen on fwa Barbecue te fè on kidnapping, ou konnen on fwa Barbecue te patisipe nan kidnapping ou avè l, avili Barbecue. Men pandan se tan pa gen moun ki pral ka fè m goumen avèk nèg nan lòt geto parèy mwen. Ok, epi jodi a jan m repete l la, on sèl bagay li ye, on sèl bagay n ap pwone, n ap viv ansanm, e nou oblije e nou kondane pou nou viv ansanm. Mèsi anpil. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. Ann viv ansanm.